But pwoblèm ki genyen, m ap poze w, poukisa ke moun yo tèlman rive lwen avèk zen Dibango a, ya rive al nan imigrasyon pou y al ripòte nèg la? Ou panse sa? Ou panse sa vre? Of course. Aktyèlman la, e case Dibango a lan imigrasyon, kote ke yo fè konnen ke se yon moun ki pati, ki afriken oubyen ki senegalyen, ki fè yon fo paspò, k antre Ayiti, k antre isit, ki pa vrèman vre, paske nèg la gen yon paspò ayisyen nan men l. Sa w di m la? Yeah, se yon bagay ki rive trè lwen, se youn nan bagay ki koz, paske apre Amazura, nou tout al dòmi, tout moun rantre. So, lan next day, lè n leve, lan dimanch. Nou jwenn rezo a cho. Se la nou kòmanse cho. E pwoblèm ki genyen a Dibango, misye se yon moun ki vrèman kalsitran nan sans sa ke nenpòt ti bagay afekte l. Paske lè misye kòmanse ap pran, ap gade frap l ap pran, moun k ap pale, moun k ap di w sa w te vin fè la Mazura, kiyès ou ye, ou pa atis, ou pa ayisyen. Misye li menm li te pran bagay yo light. E vrèman vre, menm pou l te pèfòme yon grenn mizik lan Brasserie Créole, misye te oblije pa t ka menm respire tèlman bagay yo ap frape l. Paske misye li menm pwoblèm ki genyen se paske li di ke li pa janm di ke l pa ayisyen vre. L ap peye yon bagay ke l pa fè paske l fòz. Paske wikenn k ap vin la, se wikenn kote videyo misye t ap sòti, yon mizik an kreyòl. Pou l te di, you know what, pèp la, e bon, m rive la. Jan w te di an, I'm in America, men bagay yo. Mwen panse se nou menm ki nan antouraj misye ki ka, nou pat sipoze kite misye ap mache nan pwogram yo konsa menn. But nèg la pa janm Eskize wi, m ap desann. M ap desann wi, m pat konnen si te gen tout pale anpil sa. Wi, m te rele pou m te fè w konnen ke mwen renmen bon travay w ap fè yo anpil. Mwen toujou ap swiv ou sou YouTube bagay sa yo, se felisitasyon. Se sèl sa m te bezwen di. Mèsi princess, mèsi. Enben ok. Ou konnen m pa gen videyo, se sa k fè m pa ba w ti atansyon wi, m pa t sipoze fè sa non. Sorry. Enben ok, non m ap desann, m pa renmen zen, m ap desann mwen menm. Ok bye. Alright, ok, n ap gade bon. Ok, m pral ale talè, ban m fin pase sa m ap pase a. E m pa vle w di ke n ap mache nan pwogram a misye. Nèg la antre, Mwen menm mwen te gen flyer ki sòti deja avèk Pè Jojo. Lè m vin wè ke misye gen management, ke yo fè apèl ke moun ki bezwen bouk Dibango, ke m fè apèl avèk yo, bon. Mwen di yo ke bon, si m ap fè pwogram nan lan wikenn e la nuit des jeunes, ban m fè misye vini pou m ka fè moun konnen ke li Ozetazini, li lan vil lan. Epi m pran misye a, m pran Dibango, m wè lè l parèt vrèman vre, bon. Pou mwen menm m pa t janm baze de laj Dibango. Se lè m kwaze a misye, m wè l 18 an, m di, you know what? Ou ka pitit mwen, epi n ap fè konesans. Kòman n fè antre a misye nan Amazura by the way? Se mwen ki vin a misye la avèk nan Amazura. Kòman n fè antre avè l? Bon, se pa kesyon kòman nou fè avèk li, paske nèg la gen paspò l. Non men èske 18 an admisib pou antre anndan? New York, 18 an ka antre l anba l. Ah, ok. Konprann, se Boston. New York se yon lòt bagay. Kounye a. Misye ka antre wi, si l ap pèfòme. Men se te spektatè li ye, li pa ka antre non nan klèb. E ki pa aksepte laj la. Bon, m pa t konn sa paske se yon VIP section. 18 an, si moun nan poko, menm si moun nan ap pèfòme, li ka antre, laj la pa madè. Men si te espektatè, y ap tcheke ID l. But, yo tcheke ID l nòmal, paske lè misye parèt la, se paspò l li bay. Ou konprann, te gen yon VIP section ke yo pran nou, y al mete l nan VIP an. But, misye te gentan pa t vle ale tou, paske l di ke gen, pandan ke l t ap pèfòme, oubyen l te just te monte yon sèn e Sendomeng, gen yon moun ki te ba l yon kout boutèy. So, dèfo l pa t menm vle vin New York. M di a, depi se avè m ou ye, ou ankadre, paske non sèlman m ap ba w sekirite, epi se yon baz ke nou ye, nou pa pou kont nou. Se pa, bon, first of all, se Joseph ki vin pran misye ki mennen l ba w. Wi. Paske misye pa t vle jan de bagay sa yo. Misye pa vle pou twòp moun anvayi l, li pa vle, kòmsi li pa ka fè pèp la konfyans ak tèt li, paske moun yo ap enkrimine l nan sans ke li di ke, yo di ke li jete nasyonalite l, ki se pa sa vrèman. Se paske nèg la ap fè yon live, se tankou w ap fè yon live la kounye a la, w ap pale franse, w abiye yon lòt jan. Kounye a tout moun di a, Guy Wewe, Ayisyen yo ebyen bagay, ou menm ou pa di anyen ou kite l nan tèt yo. Epi Ayisyen se sa sèlman y ap chache, se just abiye w, mete yon vètman sou epi yo tou elimine w avèk li. Se konsa. Misye pako janm ouvè bouch li pou l di ke l pa Ayisyen. E se sa k fè tou, pa pou yon moun vin nan yon videyo pou l di ke misye di l pa Ayisyen. Pako janm gen sa. But, bagay yo tèlman frape misye, e misye ap pede al tcheke social media, l ap tcheke telefòn li, l ap tcheke sa moun di, ki vin fwase l, ki koz ke misye vin pa manje, epi l tonbe ap kriye, epi l tonbe ap kriye ke l arive lopital. Waw. Konprann? Bagay la vrèman, men pou m di w byen, lè m chita m ap pale avèk misye, ou se premye moun misye admire, misye se nèg ki gade tout sa w fè sou rezo a. Mwen menm, non men ekoute, m panse ke se yon bagay ki te klè, w ap wè m te envite w sou plato a, si m pa t vle misye pa, m just pa t vle jwe jwèt la, men sinon m pa t ap kite misye moute, dayè se ou menm mwen bay mikwo anvan m entwodui. Wi, m respekte sa, m respekte sa, mwen menm se sa k fè m te di misye, bon, first of all, m respekte sa, mwen menm se sa k fè m te di misye, bon, first of all, m di misye, ban m di w ti bagay. Menm lè ou di Guy Wewe de mo kreyòl, just show him some respect because that's, li ba w chans monte plato l la. Li di Nasty, mwen gen yon mizik k ap sòti, m vle lè mizik la sòti pou m tou blow up pou tout moun konnen se Ayisyen m ye a tout drapo Ayisyen m. Ou konprann paske se sa ke l bezwen paske li jwenn avantaj la l pran l. Pandan l pran l lan l ap tou fè si l te ka fè yon siksè avèk li. Ou konprann sa m di w paske Ayisyen renmen bagay emosyonèl. L ap kenbe moun yo sou emosyon. Ke m pa t gen pwoblèm ak sa. Men mwen menm. Monchè m pa vle, DJ Nasty, m pa vle twò etènize sou sa, pase m pa, m gen pwen, m gen bagay m pa vle di ankò, paske m pa vle alimante sa ankò. E sa k fè m kite w pale, kòm se ou k te la, se ou k te mennen misye sou plato a, e petèt m panse w gen bagay ou te vle rektifye. Non, mwen menm, sa mwen rektifye a, m gentan di w li deja, m di w ke mwen. Wi, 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 men mwen di w tou m pa vle pale de sa ankò tou. Non men nou pa, nou fini wi. Ale nou fini la. Ann pa, ann pa bay sekrè misye, kite misye. E depi misye ap reprann li, epi bay di misye ke jwèt sa pa yon jwèt piti menn. Fò misye mete berejèn menn. Bon, se Ayisyen k pa yon jwèt piti, paske Ayisyen li menm, lè l ap met tèt ansanm pou l kraze w, li kraze w. Men li p ap janm met tèt ansanm pou l ba w milyon view. Ou konprann? E m abitye lan game nan, m pran kou deja ladan l, e se sa m ap eseye di tou a tout moun ki anba live la la, depi ke w ap deal avèk Ayisyen, konnen ke w ap deal a Satan. Paske pi fò ladan yo vrèman, e tankou jodi a m fè yon live mwen di, e tankou jodi a m fè yon live mwen di ke m pa kwè Bondye okouran de nasyon sa. Paske moun yo, anpil ladan yo pa gen mercy. Moun yo mean business e nenpòt ti bagay paske pa t gen anyen la pou imigrasyon te involve. Ou konprann? Non, sa, m pa konn sa, bon, mwen m pa konn sa, men si se sa, si sa fèt vre, men se vrèman mechan de la part de moun yo. E se pa yon sèl moun ki rele. Se plizyè moun ki rele. Non, men sa vrèman se mechan. Mwen m pa, plizyè moun rele. Plizyè moun, ou konprann? Rele. Nou gen plizyè moun ki la. M ap kite lòt moun pale. Kenbe la. Alright, enjoy. Alright.